Pa gen de, ou menm ki bezwen jwe lajan w an tout sekirite, zanmi m, li pa gen lòt. Fè konfyans ak Ti Rich Loto, PDG pou la. Dwèt majik la zanmi m, chak jou, si w bezwen, rele viktwa! Bonjou, bonswa tout fanatik Ti Rich Loto zanmi m. E nou salye w ou menm ki apèn rive sou chanèl la, ou menm ki toujou ap gade avèk nou la zanmi m. Premye bagay pou fè depi w parèt sou videyo nou, peze ti pous la zanmi m, kite grenn like pa w la, kite grenn kòmantè pa w la. Si w poko abòne, peze bouton abòne a, al sou ti klòch la, peze ti klòch la zanmi m, mete l sou tout, menm jan w ap gade l sou ekran la. Jan nou endike w pou peze ti pous la, pou peze abòne a, pou peze ti klòch la zanmi m. Se esansyèl pou nou e se konsa w ap toujou rete aktif avèk nou a chak fwa nou lage yon grenn videyo. Enben nou vin avèk kwa di jou sa yo pou ou zanmi m. Ou wè kwa di jou sa yo chak maten n ap toujou bay li. Ou menm k ap gade l la, pa sèlman rete annik al gade epi pran boul al jwe. Tande sa m ap di w la trè byen. Pafwa zanmi m, yo sòti nan boul ki afiche anba aprè kalkil la. Pafwa tou, ou fè kalkil ki boul ou wè ki nan kwa a e ou pa wè l anba a. Zanmi m, e chak maten, toujou rete gade, chak maten m ap vin avèk yon estrateji pou m ba w pou w ka toujou fè lajan. Pou maten an la zanmi m, ou wè la pou anba a la zanmi, fè l konfyans. E tankou la pou aprè midi, ou gade anba, ou gade e nan kwa, epi zanmi, ou triye yon grenn boul. Ebyen toujou gade boul cho yo, toujou gade dat di jou, toujou gade live boul cho k pral fèt yo zanmi m. Rete konekte avèk chanèl la e aktive klòch de notifikasyon. E si w poko abòne, abòne e sitou pataje videyo a. Pataje videyo a zanmi m, gen sipriz k ap vini pou ou, gen kado k ap vini pou chak grenn fanatik k ap sipòte nou, k ap like, k ap kòmante e sitou k ap pataje pou pèmèt nan plis moun rejwenn nou e pou plis moun kapab fè lajan avèk nou. Ebyen, nou remèsye chak grenn nan nou k ap fè travay la zanmi m aprè Ti Rich Loto